Bonswa, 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 bonswa. E kòman nou ye? Mwen salye nou chak. Jodi a nan non Bondye vivan. Nou di Bondye yon gran mèsi lefètke nou dòmi nou leve. Ebyen kidonk, zanmi m yo, e nou menm ki toujou la ansanm avèk frè nou Esperance David, E ke Bondye toujou pran swen nou, ke Bondye toujou gade nou e pwoteje nou. Ebyen jodi a nou pase pou nou ba ou konsèy e ou deja konnen depi ou abòne ansanm avèk frè David ebyen ou toujou la pou jwenn de konsèy nan men frè Esperance David. Ebyen ki konsèy ke mwen pote pou nou jodi a? Mwen vini pou m di avèk nou chak ki abòne ansanm avèk chanèl la, oubyen ou menm tou k ap gade videyo a, k ap tande m, ki pako abòne, m ap mande w lè ke lè w fin gade videyo a, ebyen abòne avèk chanèl la pou travay la li menm pou l kapab avanse, pou l kapab grandi. E m espere ke depi ou fè sa, ebyen ou p ap regrèt ke ou te abòne avèk Esperance David. Kisa ke m pote pou nou jodi a? Ebyen, mwen pote konsèy sa yo, mo dankourajman sa yo pou m di nou, kontante ak sa ou genyen. Kontante ak sa ou genyen. Ebyen, nan lavi, nou konnen ke gen anpil moun k ap viv ki pa janm kontante ak sa ke yo genyen. Gen ladan yo ki toujou fè eksè avèk lavi a. Ebyen, dèfwa, yo konn ap menm trakaje tèt yo pou fè moun wè oubyen pou chèche yon fason pou satisfè moun. Men m vin di nou, jodi a menm, kontante ak sa ke ou genyen. Sa ke m ap di ou jodi a, li bon pou ou anpil. Si te patat la ou ka manje, reziye w avèk patat la. Ebyen, si te gode diri a ou menm ou ka kwit, se li menm ke ou genyen, men ou pa gen kòb legim nan. Sa pa vle di ke ou wè vwazen an ap sèvi byen avèk madanm ni. Ebyen, mari ou li menm, se kòb gode diri a li genyen pou l ba ou. Se li menm li genyen paske se li l posede, paske se li ki pa l. Ebyen, pa al gade fason vwazin nan ap fonksyone oubyen fason zanmi w nan ap fonksyone, ebyen ou menm pou al de aji pa foli oubyen al fè yon eksè depase, ebyen ki pa menm gen plas li. Ebyen lè sa w ap wè, se nan tou ou menm ou lage tèt ou. Ebyen mwen vin di w, kontante ak sa ke w genyen, ak sa ke w posede. Ebyen se avèk li pou kontante. Paske se pa w ke l ye, ebyen se avè l pou kontante. Ebyen, lè yon moun gen yon bagay, ou menm tou lè w pa genyen l, pa pote lanvi sou li. Ou pa konnen depi ki lè li t ap travay. Ou pa konnen depi ki lè li t ap soufri avan li vin reyalize sa ke l posede a. Men nou menm dèfwa, ebyen nou pa konnen egzakteman e kòman tèl moun oubyen vin reyalize sa li menm li posede a, ebyen nou fèt pou nou di, mwen pral fè tankou l. Ou pa ka fè tankou l. Paske moun ou ye jounen jodi a, ou fèt pou aprann konnen ki tip de moun ke w ye. Ebyen, Labib di ke, ebyen, piga ni mwen menm ni ou menm fè afè nou nan gwo banbi oubyen fè moun wè. Men pito nou fè afè nou, ebyen pwofi sa ke nou gen an, pito nou fonksyone avèk sa ke nou genyen. Nou itilize sa ke nou genyen. Pa gade entèl paske se zanmi w li ye oubyen kondisip de klas ou, ebyen li se zanmi danfans ou. Pa bliye, se pitit sòyèt ke ou ye. Ebyen si papa l li menm, lè l pral lekòl avèk pitit li, ebyen se devan machin ke li mete l. Men ou pa konnen depi ki lè papa l t ap travay, papa l vin arive posede yon machin. Men ou menm, si toutfwa ou wè manman w, menm kòb taksi kamyonèt la li pa ka ba ou, pou vin arive pou al lekòl, oubyen se a pye ou toujou ye. Paske lavi p ap fini e lavi p ap di w. Fòk ou kontante ak sa ke ou genyen. Si jounen jodi a ou ka pase yon jou, kòb pa antre nan men w, paske ban m di w byen, gen yon pakèt moun, dèfwa, depi yo pa gen kòb, yo bay tèt yo gwo pwoblèm. Depi kòb pa pase nan men yo yon jou, yo bay tèt yo gwo pwoblèm, paske fòk kòb pase nan men yo. Men non, lavi pa mande sa. Paske asepte soufrans lan kòmsi li te dous. Men byento li gen pou l sispann. Byento Bondye gen pou l di ase. Zanmi m, ou menm dèfwa ki renmen gaspiye, mwen vini pou m vin di w, aprann jere, aprann fè rezèv. Sa vle di si w gen 10 goud la, Pa kouri pran tout 10 goud la mete l nan chodyè ebyen aprè demen se mande wal mande prete li pa bon li pa bon aprann jere aprann kontante ak sa kew gen ke Bondye nan amou l nan fidelite l ke l kapab beni w ke l kapab gade w ke l kapab pran swen w m swete Bondye fè wout avèk nou ebyen se frè nou se zanmi nou se Esperance David ki pote konsèy sa pou nou jodi a ki di nou. Aprann jere, aprann fè rezèv, aprann kontante ak sa ke ou genyen. Pa rayi moun pou sa ke l posede, paske ou pa konnen depi ki lè li menm li t ap redi, depi ki lè li menm li te dakò pou l te pran tout soufrans sa yo, ebyen pou l te vin reyalize sa ke li ye jounen jodi a la. Ebyen ou menm k ap tande m, ki pa ko abòne avèk chanèl la, mwen swete w fè sa, envite zanmi w, ebyen kite yon kòmantè ebyen pou ankouraje travay ke map fè a Bondye pap manke pa beniw envite zanmiw envite fanmiw ebyen pou vini dakò abòne ansanm avèk frè Esperance David pou kapab jwenn de konsèy ebyen kap bon pou ou kap mete w nan chemen kap bay lavi ki pap janm fini ke Bondye beniw ke Bondye fè wout avèw Bondye nan nanm nou mwen swete nou bon konba rete fèm Bondye beni nou.